Sa a se pi bèl istwa w pral tande pou jodi a. Ret tande l. Mesye sa a s on vrè kretyen ki gon lafwa nan Bondye ke pèsòn moun pa janm genyen. Li tèlman beni, l ap travay nan yon wayòm, se li menm wa a pi apresye pami sèvitè li yo, pou tèlman l fè tout afè l dans la droiture. Sèl bagay wa a pa twò apresye lakay li, sè ke nan nenpòt pwoblèm lan, nan nenpòt sikonstans, misye toujou ap di wa a tout sa k fèt va sèvi w yon byen. Bondye pa janm fè erè, Bondye pafè. Wa a pa renmen tande lè l ap di bagay sa a. Lè wa a p ap fè anyen, li nan wayòm nan l poze, so sa l fè, li pran sèvitè sa ke l renmen anpil la, y ale alachas nan yon forè ki pa twò lwen wayòm lan. Yon jou, pandan y al chase konsa, yo fin byen pase, yo boukannen bèt, yo tou manje nan forè a. Pandan y ap tounen, gon tig ki atake yo. Tig la fonse sou wa a. Sèvitè a kouri tire sou tig la e delivre wa a anba men l. Men malerezman, tig la te gentan koupe youn nan dwèt wa a. Wa a rive lakay li byen fache, san okenn gratitid anvè sèvitè a ki sove lavi l. Li di, men ni wi, si Bondye te pafè konsa, li pa t ap janm fè erè sa, kote tig ta ka atake m e menm pèdi dwèt mwen. Sèvitè a rete tou sonm e l di, malgre tout bagay sa yo, Sa Majeste, sèl sa m ka di w, Bondye pafè e l pa janm fè erè. Fwa sa a, wa a resi fache tout bon. Li rele lòt sòlda yo e fè pran misye mete l nan prizon. Tout l ap mache ale nan prizon an, sèvitè a ap di yon sèl bagay, Bondye pafè e l pa janm twonpe. Yon lòt jou, kòm sèvitè a nan prizon kounye a la, wa a deside fè plis prekosyon e ale pou kò l nan forè a. Rive nan forè a, fwa sa a se pa bèt ki atake l, se de zespri ki te a la rechèch de yon moun pou yo fè sakrifis, pou bay dyab bwè san. Yo pran wa a pou y al pike l e ofri l bay dyab la. Lè yo gade, yo wè l manke yon dwèt. Mistikman, depi w manke yon pati nan kò yo estime w enkonplè pou fè sakrifis, dyab la p ap aksepte l. Donk yo relache wa a. Wa a kouri, l delivre, li rive nan wayòm lan, li fè lage sèvitè a rapidman. E l di l, Monchè, ou te gen rezon, Bondye pafè reyèlman. Jodi a ou manke tiye m. Jis paske m manke yon dwèt, yo relache m. Sèvitè a reponn, Vwala, ou wè sa m t ap di w la? Wa a di talè menm gon kesyon. Si Bondye pa janm fè erè, poukisa l te kite m mete w nan prizon byenke w te gen rezon? Sèvitè a souri, epi l reponn. Mon wa, si w pa t mete m nan prizon, m ta prale alachas avè w, yo t ap sakrifye mwen menm paske m pa manke okenn pati nan kò m. Mon wa, tout sa Bondye fè va sèvi yon byen. Bondye pa janm fè erè. Bondye pafè.